kenbe wi. Nèg manman kote la silvouplè? Li fenk ale la wi. Ah, mwen byen kontan enben cheri. Bon m di w yon bagay limena. Li fenk ale la. Bon m di w yon bagay limena. Ou ka di m kilè w ap kite ma, ou wè nèg sa k nan men w nan? Se nèg mwen li ye. Oh, sè m, lè w vle m ap kite l pou ou pitit. E ou k pou di. Enhen. Hi guys, sa k ap fèt? Se Fimi, jodi a m back avèk yon nouvo videyo pou nou. So, kòm nou konnen jodi a guys, jodi a se 14 fevriye. So, mwen te di konsa ke m ap prepare yon prank. So, prank lan ki se, kisa li ye? Kòm jodi a se 14 fevriye, m pran kèk moun nan kontak mwen, m pran yon kouzin mwen, ak 2 zanmi m, epi m pran frè m nan tou. M ap upload avèk telefòn mwen an, epi a telefòn, m ap rele yo sou nimewo telefòn mennaj mwen an. Epi m chanje pwofil la tou pou pa konnen si se mennaj mwen an, si se mwen menm. M pa konn si y ap gentan wè ke se mwen menm pa rapò avèk vwa m, m pa ka di w. But m pral eseye rele yo. M pral di yo konsa ke se nèg mwen nan men yo, bagay sa yo, e nou konnen fanm sa dwe m pa jwe, se la pou mwen èske y ap joure m, m pa konnen. Wè, m tou manch a ti dlo, m pi pa ta joure mwen pou m bwè dlo. Paske, m pa konn si y ap joure m ou pa. Paske de pafwa moun nan konn jan avè w, apre sa, depi devan nèg, gen de moun devan nèg yo, pa jwe. So, ann antre nan videyo a guys, epi mwen ekri, mwen tou ekri non mennaj yo a, pou m pa bliye, gen de moun m pa konn mennaj yo, m pa konn non mennaj yo byen. So, m ekri l nan papye a pou m ka pa bliye non mennaj la. So, ann kòmanse videyo a guys, pou m wè kòman sa pral pase. Pou n konnen èske y ap joure m ou pa, m pa konnen kijan prank lan pral pase, ann pral rele yo. Ann kòmanse videyo a. So, premye sa m ap fè, m ap antre sou WhatsApp la paske mwen te voye nimewo telefòn yo la. Nou ka wè, 1, 2. M pran, m chwazi 4 nimewo. Yon kouzin mwen, yon frè m, gran frè m nan, avèk 2 zanmi. So, premye moun m ap, m pa konnen, gon moun, petèt li ka pa pran apèl la, m pa konnen, si m panse l ka lekòl. But m ap rele l an premye, m ap rele Daïna an premye. E, ann eseye rele, m eseye rele Daïna an premye. Mennaj li a rele Lamy Winston. Ouf, li pa pran apèl la. Aprè tounen rele l ankò pou mwen. Wi, m pa ka ri non, mezanmi. Ok, Daïna gen dwa lekòl, li pa pran apèl la. M ap rele frè m nan, ki se Ecclesias. Pou mwen, èske l ap pran apèl la li menm? Bon, petèt ke li pa online, m pa konnen. Bon, m fè kite nimewo sa. E m ap rele, m pral rele Widline pou m wè èske l ap pran apèl la li menm. Mennaj Widline nan rele Clivens. Alo? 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 Wi, alo? Mwen ka pale a Widline, silvouplè? Alo? Alo? Wi. Ban m di w yon bagay trè chè. M t ap pale avèk mari m maten an la, m tande l di m konsa ke li te gen yon ex mennaj li ki rele Widline. M ap pale w de Clivens, li te gen yon ex mennaj li te rele Widline. M tande l di m konsa ke l sou wout pou l tounen a Widline. Ou wè m di w yon bagay, ou wè mwen menm m se yon fanm Sendomeng. E si w pa konn kisa, kiyès fanm Sendomeng ye, mande pou fanm Sendomeng. Sa m ap di w sèlman, kite bouda mennaj mwen an repo. Se kiyès? Fanm Clivens. Ki Clivens? Clivens, nèg ou kòm m pa konnen kòm te di m konsa se ex ou ye, ou wè de kiyès m ap pale a. M pa wè de kiyès. Ou pa, bon je w chèch. Antouka, ban m di w bagay, kòm jodi a 14 fevriye, ou mèt ba l fini, ou mèt ba l fini avè w, m pa bezwen konnen kòman sa ye, ou mèt ba l fini avè w. Se sa m ka di w, kite bouda mennaj mwen an repo l. Kiyès moun sa silvouplè? Clivens, m ap pale w trè chè, Clivens. Kòm te se ex, ex rete ex. Ex rete ex, ou wè fanm se yo menm fanm se yo menm pa konn jwe a nèg yo. Se sa m ka di w. Ki bò, ki bò, ki bò Clivens sa viv? Wouyy! M oblije mete twal sa nan bouch mwen. Pase m pa ka kenbe ri. Lè fini, lè fini, moun yo gentan konnen se mwen m pa konnen e. Ban m di w, eskize. M pa ka kenbe ri, lè fini ankò moun yo gentan. Pwoblèm ki, men sa k pase, m te gentan kòmanse ap upload videyo a, m te gentan rele frè m nan, li gentan wè, l ap di m konsa ke sa se Kimberly, bagay sa yo, se sela. M pral retounen rele l ankò paske pou m ka remete voice la ladann, paske m te gentan di konsa mwen m rele Sterline bagay sa yo. M pral ba n tande voice Wideline nan, ki ap di m konsa se kiyès sa, bagay sa yo. Padon wi, se yon prank m ap fè mezanmi, e pa fòt mwen. Ok, se yon prank m ap fè, e pa bagay tout bon. Ban m ba nou tande voice Wideline nan. Talè wi. Banm son bagay silvouplè ki bò ki moun sa viv? Ok, kounya la m pral retounen rele frè m nan ankò paske m wè l ap pede. Atiti wi! Pral pran soup la! M pral tounen rele l. Alo. Alo. Ban m di w yon bagay trè chè. Kòm mwen, ban m di w yon bagay. Trè chè, jan m di w la mwen di w ke mwen rele Sterline. Bagay m te ap di m Kimberly oubyen m pa konnen jan w di a, m pa konn moun sa. E mennaj ou a, mwen di w se mennaj ti frè m nan li ye. So, ti frè m nan ap soufri, li vle kite l, e mwen m pa vle l kite pou l kite mennaj li a. So, si w wè, si l pa, sa ka mal pase pou ou. Talè, ti vòlè kap, ti vòlè kap soufri konsa wi. Oh. Ou wè si w pa kite fanm sa, ou wè si w pa kite fanm sa, kòm m wè sou pwofil ou a, m wè sou pwofil ou, ou wè si w pa kite fanm sa, m pa bezwen di w sa k ap pase w. Ou wè Pòtoprens ou ye, m pa bezwen di w sa k ap pase w. Gen bagay, ap gen bagay k ap pase m. Kòman ti vòlè a rele menm? Ou pa bezwen konnen non trè chè. Ou pa bezwen konnen. Oh oh. Oh, kòman ti vòlè a rele? Kenbe li, kenbe li sou. Antouka, trè chè, bòn jounen, ok? Se pou sa m te rele w. Se pou sa m te rele w, bòn jounen. Bòn jounen. Wi, m pa ka ri non mezanmi. M pa konnen, m pa serye ditou non. E, ok. So kounya m ap eseye rele Wendy mete twal la nan bouch mwen jan m ta m ta kontinye fè l la. E eskize m paske e telefòn mwen ap pede, m te kite tèt la ouvri, moun yo ap pede, m pa konnen si frè m nan gentan ap pede rele m, li gentan wè se mwen menm akoz li kite twal la m te mete nan bouch mwen an, li gentan wè, m potko twal la nan bouch mwen, li gentan wè se mwen menm, ok. So m ap kontinye avèk twal la pou m wè èske vwa m te ka chanje. M ap pral rele Bendjina, Bendjina isi al rete, m pral rele l pou m di l menaj li a se menaj mwen bagay sa. M pa ka ri non mezanmi. Alo. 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 Mwen menm k ap pale a Bendjina silvouplè. Wi, se li menm wi. Nèg mwen wè kote la silvouplè. Li fèk ale la wi. Ah, mwen byen kontan enben cheri. Bon m di w yon bagay limena. Li fèk ale la. Bon m di w yon bagay limena. Ou ka di m kilè w ap kite ma, ou wè nèg sa k nan men w nan, se nèg mwen li ye. Oh, sè m, lè w vle m ap kite l pou ou pitit. E ou k pou di. Enhen. Sa vle di la sa a bon pwoblèm pou, sa a bon pwoblèm, sa a bon pwoblèm pou nèg w ap pataje w ak lòt fi. Ou ka kite l konsa. Mwen di konsa, èske sa pa pwoblèm pou nèg w ap pataje ak yon lòt fi? Apèl la. Non, jan nèg la. Ehe. Enben, cheri, ban m di w, enben, ban m di w, sista, m byen kontan sa pa ba w pwoblèm, paske mwen menm tou sa ban m pwoblèm pou nèg m ap pataje yon lòt fanm. Kòman chokola ye la, Kimi? Hein? Woy, m pa ka ri. Ey, sa k fè sa menm? E pa tout moun ap wè se mwen menm, m pa konn, menm gen lè fò m pa konn lòt fason pou m pale. Oh, oh. Ok. Wè, ban m di nou bagay, Widline, Widline cho. Ay, Widline, li anvi retounen ak ex li. Kounya la, m di l konsa ke, e nèg mwen la, se e nèg mwen li. Depi talè l ap pede, li still kontinye rele m, rele m, rele m, rele m, ok. Kounya m pral rele Salinda. Salinda Ayiti, m pa konnen non nèg, menm non mennaj Salinda m pa menm konnen menm. M pral rele l pou m di l, e nèg ki nan men l lan se nèg mwen li ye, m ap fè yon jan pou m antre l Sendomeng nan bagay sa. Alo. Alo? M ka pale ak Salinda, silvouplè? Ou wè nèg ki nan men w nan, se nèg mwen li ye. E ban m di w yon bagay, limena, m pa bezwen konn sa w ye a. Ou wè nèg sa, nou gen yon bon bout tan ansanm. E m ap fè, n ap fè plan la pou m ka rantre l vin isi a. Ou wè si w konnen ki sa k rele fanm Sendomeng nan? Mande pou fanm Sendomeng. Kimberly? Padon? Kimberly? M pa konprann sa w di a, Limena. Mwen di w konsa ke nèg ki nan men w nan se nèg mwen li ye. Kimberly, Kimberly, wi. Sa gen? Alo? Alo? Wi. M pa konnen de kiyès w ap pale a, Limena. Kimberly! M pa ka fè jan de prank sa yo. M pa kapab. M pa bon bagay sa yo. Genlè, m pa pou bagay sa yo. Bon, m ap retounen rele kouzin mwen ankò. Sa tout moun ap pran yon sèl bagay, Kimberly, Kimberly. M pa konn kijan prank la ap fini. M pa konnen. M ap eseye rele kouzin mwen kounya. E, Darline, Darline. Pran yon frekansite la, pran apèl la non. Oh oh. Ki frekansite sa? Ban m eseye retounen rele Daïna ankò paske m pa konnen. M ap tounen pran Daïna ankò. But m te espere prank lan te dire plis minit paske m pa konnen, m te wè jan sa t ap ye, I don't know, but moun yo vle bagay mwen, ti Sonson gentan wè se mwen menm. E Widline te vle wè kiyès, l ap di m ka Kimberly, bagay sa yo. Wè misye sèten atè, l al pale de m, l al di m konsa gen yon moun Sendomeng ki te rele l, l ap ba l presyon bagay sa. M retounen rele Daïna ankò. Li ka lekòl. Si l pa pran m, m ap pran voice ba li. Ah, m pa konnen. Daïna pa pran telefòn nan, Daïna pa pran telefòn nan. Prank lan mal pase, mezanmi. M pa konnen. Di m si nou vle pou m retounen refè videyo sa ankò yon lòt fwa, oubyen M pa konnen. Ban m, di mwen prank pou m fè, I don't know. Just di mwen prank pou m fè, m ap fè l. But prank lan mal pase jodi a. Si nou te renmen l, di m sa nou panse de prank lan. Deja, m ap di nou bòn fèt Sen Valanten. E fè anpil prekosyon, pa paske jodi a se, paske gen anpil moun tèt yo cho, e fèt Sen Valanten. Imajine w, gen de moun kòmsi yo fè tout ane a, y ap, e yo te gon moun, yo gon moun nan vi yo, moun nan ap joure yo, bagay sa yo, se la, and then lè 14 fevriye yo tande y ap di w, e moun nan achte yon ti chokola ba ou, li fè w, pou fè w bliye tout bagay ki te pase nèt bay sa yo. So sa m ka di nou, amize nou, epi avèk anpil prekosyon. Sorry. Avèk anpil prekosyon, lè fini tou, e mete, fò m di nou sa, paske m pa ka e kache, mete kapòt. Paske moun ki fèt an novanm, moun tankou m yo ki fèt an novanm nan, m byen, m si e sèten ke se jou sa, se jou sa manman nou te pran nou, ok? So, mwen menm ki fèt an novanm, lòt moun ki fèt an novanm tou, se jou sa manman nou te pran nou. Atansyon, pran plezi nou mete kapòt lè fini, deja, jan m te di nou an, Happy Valentine's Day. Enjoy nou guys. So, m panse ke m ap retounen, m pa ka rive m fè yon lòt, m fè yon lòt videyo konsa ankò. Paske, pifò moun, m ka fè l nan yon jou weekend, paske pifò moun al, e, gen moun, gen, Daina al lekòl, kouzin mwen an, m pa konnen sa ka rive tou, li okipe, I don't know, youn bagay sa m ka di li te okipe, se sa k fè ke li pa pran telefòn nan, but kanmenm, n ap wè l nan lòt videyo. Si nou te renmen videyo, bay videyo yon like, epi pataje l avèk yon zanmi nou, m pa konnen, epi kite nan kòmantè la si nou ta renmen m fè lòt prank bagay sa yo. E, m renmen nou anpil. Bye. Happy Valentine's Day.